Ok, bonswa tout moun, nou salye tout fanatik Deba Daken, tout fanmi an, tout moun k ap swiv nou un peu partout dans le monde. Bonswa, bonswa! Sa se Black Fresh Up. E jodi an la nou vrèman kontan pou nou fè ti live sa. Ann di chita pale sa ansanm avèk tout fanatik nou yo, piske nou konnen Deba Daken e nou la pou nou sipòte tout evènman yo, kit li te gran, kit li te piti, tou sa. E kòm nou konnen, jeneralman, sa fè kèk jou ke nou pa fon ti pale, paske sa fè nou byen anpil a chak fwa ke nou gen ti posiblite pou nou fè yon ti pale ansanm. E m pa pou kont mwen sou plato a, kòm dabitid nou genyen. Livenson Etienne, Liven Love, nou la. E nou poze nou, nou pral pale Black. Bon bagay. E jodi an la n ap fè, n ap jere la jan nou wè nou kòmanse la ansanm avèk yon trè bèl mizik. Sa se yon atis aken ki fè mizik sa, Lil John Beat, Ya Know. E ok, ok, bon bagay. Jeneralman, jan nou di a mezanmi, e jodi a la se vrèman yon plezi pou ke nou live pou nou fè yon ti pale ansanm. E ou menm k ap swiv live lan, wa va pataje l pou nou. E wa va kòmante. Epi jan ou wè nan live lan, nou gen yon nimewo ke nou kite anba. E ou ka patisipe nan emisyon an, nan sa k ap fèt lan tou. Jeneralman nou la pou plizyè opsyon. Kòm nou konnen demen si Dye ve, e vrèman ap gen yon final Deba Daken. Malgre nou wè tan, m pa konprann tan menm. E kòmsi tan li menm, li nan politik. Ok? E kòmsi tan nan politik. Jeneralman, nou swete, nou espere, e okou jounen an, tan ka mye. Paske depi avanyè la, lapli a vrèman ap tonbe nan zòn nan. E jiska prezan, nou sou dout, nou poko vrèman konnen èske final la ap ka fèt oubyen si l p ap ka fèt. Men m panse kanmenm l ap fèt, ou konprann. E pa egzanp, gen 2 match ki jwe deja, ou konprann sa m di w la. E te gen lapli, pa egzanp, nou kapab pran match Freedom Star, e se te yon match ki te gen anpil, anpil lapli, men kanmenm li te arive jwe. Men lè ou gen motivasyon pou yon bagay, lè ou gen detèminasyon pou li, kanmenm m konnen lanati gen mo pa l a di. Men pafwa, tèlman gen moun k ap tann final sa, men On bagay anraje, man. Ou wè menm nan faz, kòmsi nan demi final, ou wè jan moun yo te deplase an foul. Egzak. E kar de final pou yo te kapab vini nan evènman sa. E m p ap ba w manti, man. E final la. Sa vle di pa gen dout, pa gen dout sou sa. E n ap tann tout moun nan final la k ap fèt Deba Daken. So, nou konnen kòman bagay yo fèt deja. E si w pa vin bonè, ou p ap jwenn plas. Ou gen dwa pa menm ka rantre sou tèren an menm. Ok? E paske se yon bagay, se yon bagay, yo, ki pral fèt la, m espere ke se youn nan pi gwo final k ap fèt. E paske jeneralman w ap wè tou de ekip sa yo se ekip ki gen moun dèyè yo. Egzak. Ok? Wi. Ki gen anpil fanatik. E jeneralman, n ap pran yon ti poz la, ok? N ap pran yon ti poz, n ap tounen, ok? N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Ok, ban m jere sa la konsa. E nan live sa tou, nou tou pwofite mete, ann di atis sa ke yo an valè, paske se vrèman mizik yo n ap jwe nan live lan. E la, n ap enjoy avèk Sanlova la. Sanlova Haiti. Yeah, bon bagay. Ok, e medam, mesye, nou retounen ankò. E jan nou te di a, e pa bliye ke m salye tout moun ki deja ap kòmante, ki deja ap like, e pataje, pataje, pataje live lan. E paske nou pral fè yon trè bèl pale ansanm. Ok, e premyeman, men kisa m vle di. E nou pral pale de final la. E de ki konpòtman ke moun yo ta dwe genyen. Ok? E pou ke tout bagay kapab pase nòmal. E anplis, nou pral pale osi de challenge lan. Ok. E gen anpil moun ki renmen challenge Deba Daken an. E gen anpil moun ki ta renmen bay ide yo. Ann di majorite moun, ann di piblik, e Breo Family an. E kote ke se nan match lan, malgre kòmsi se pa yon bagay kòmsi ki ap kanpe, se yon bagay a lon tèm. E men nan okazyon final la, kote ke gen anpil moun, sa ka rive se pou yon dènye fwa ke yo pral, pou ane sa, ke yo pral rankontre nou, pou yo kapab patisipe nan challenge lan. E nou open, si ke ou gon kesyon, ou ta renmen ke nou poze yon moun nan challenge lan, yon kesyon oubyen yon kesyon pyèj, e ou panse ki kapab enteresan, e w ap wè nimewo sa nou mete anba live lan, ok? Nimewo sa. Mikwo nou ouvè, an atandan ke nou pral kòmanse dekòtike e sijè ke nou genyen yo, e ou kapab kontakte nou sou nimewo sa anba live lan, ou kapab kontakte nou sou WhatsApp. E se nimewo Live and Love avèk nimewo e Black Fresh Up, se nimewo nou ki anba live lan. Sa vle di kèlkeswa nimewo ou chifre la, ou ap kapab rantre an kontak ansanm avèk nou pou kapab pale e nan live ke nou ap fè a. Ok? E jeneralman, brèf, Live and Love, n ap pale de konpòtman moun yo ta dwe genyen e lè yo vin nan final la, prekosyon ke yo ta dwe pran pou yo kapab pwoteje lavi yo e pwoteje lavi moun ki ap nan antouraj yo. Antouraj, wè, se sa. E m kapab di w, Black, li vrèman enpòtan. Se youn nan sijè kle kòmsi nou kapab touche aprè nan moman n ap fè live lan la. E paske sitou sa ki gen a wè avèk motosiklèt yo. E motosiklèt yo, lè mesye yo ap vin nan match, gen pafwa gen fi k ap kondi moto tou, m ka di mesye dam yo. E yo kouri twòp. Nou kouri twòp. Paske vi nou li vrèman enpòtan, jan nou t ap di dènyèman nan yon live ke n te fè. E paske lè w imajine w yon moun ap soti Miragwàn sou motosiklèt, l ap antre Deba, oudimwens w ap soti Lazil, w ap antre Deba, ou sou motosiklèt, e gen de prekosyon ou dwe pran. Epi sitou, mesye ki sou machin yo tou, pa egzanp, nou konnen lè nou devan, n ap bay moun ki sou moto yo pousyè. Nou ka gen yon ti kè sansib, nou ba moun nan pran devan paske nou sou machin. Èske w konprann? Nou ka kite l pran devan paske pousyè lan li vrèman pa bon pou zye moun nan. E nou konnen sa tou. Nan yon sans, m panse l ap vrèman enpòtan pou nou pran swen tèt nou epi tou pou nou kondwi nòmal lè n ap antre Deba. E gen kèk dodàn ki fèk fèt nan zòn nan. E ou menm ki pa gen abitid pou vini e nan zòn nan, m kapab di w gen kèk dodàn e ki fèt, lè w ap antre fòk ou vrèman trè veyatif. Paske depi w fin kite Welcome nan, ou dwe trè pridan. Paske gen kèk kote lè w rive, ou te konn annik pase byen fò, men w ap wè sa diferan pou lenstan, paske yo mete kèk dodàn pou nou kapab ralanti, e genyen ki pa genyen e tablo ladan yo, nou p ap ka, pa gen pano, nou p ap ka wè kòmsi gen yon pano ki endike la gen yon dodàn. E se vrèman kòrèk, m panse si nou aplike tout sa yo, final la ap pase nòmal. Menm jan nou di lapli ap fè fòktòk la, nou poko konn. E pandan nou ap pale la, anpil lapli ap tonbe la, anpil lapli ap tonbe nan Deba Daken. E se youn nan rezon ki fè ke nou di, èske final lan li ap posib vrèman pou demen si Dye ve? E kòm nou pa konnen, e se Bondye k ap deside, e se li menm ki mèt lanati. Li menm ki mèt linivè. Ya, se li menm ki mèt linivè, m panse ke se li menm k ap deside. Men, pa kont, nou ta renmen ke tout bagay pase trè, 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 trè byen. E avan nou kontinye, n ap pwofite salye kèlke moun. Ki nan live la. M ap salye James Bado ki konekte, youn nan fan, youn nan fanatik nou. E bon bagay, yon papa, yon frè, tout bagay man. Thank you brother. N ap salye yon gwo potorik gason tou ki se Wisson Ley. Wisson Ley misye a Pòtoprens. Ok. E se yon konfrè nou tou ki toujou ap swiv nou, ki toujou fè ti pale ansanm avèk nou. N ap salye Fritz Gérald. E n ap salye David Izarak. Zeko, Zeko yon nèg Jan Doden. E Richcard, misye se yon flannè. Mèsi anpil paske ou toujou ap swiv Deba Daken, tout sa n ap fè. Moïse Alexandre, e anpil respè. Black, n ap kontinye. Ok, e an se ki a trè ansanm avèk rantre deba. Jeneralman, pou antre deba, gen de kote ou kapab pase. Ann di wout prensipal ke machin, moto, si gen lòt wout lòt kote, mwen m pa konnen yo. E ou kapab rantre pou vin nan final la paske gen moun trè trè lwen ki ap vini nan final sa. E si w ap soti nan zòn Aken oubyen nan zòn Okay, e Kavayon, tout zòn sa yo, si w ap rantre Deba, ou gen de chwa. Wout ki pi bon nan moman an se wout ou kapab pase pa Franswa. Bon, si w pa konn Franswa, lè ou rive Kafou Felix. Wè, Kafou Felix. Ya, Kafou Felix. E w ap fè yo montre w e ki kote ou kapab rantre pou vin Deba. E youn nan bagay ke m pa vle moun yo pran ladan l, se sa k fè nou ta sipoze ale sou lè lye pou nou gade e kòman sa ye, paske w konnen gen yon rivyè ki pase, Ravin Bèdi. E Ravin Bèdi ke ou ta dwe janbe pou rantre Deba. E nou pral gade èske gen posiblite, si yon moun ap vini sou machin pou antre pou vin nan match lan, èske sa posib? Men, m kwè pandan lapli avan yè an, Bèdi desann, m pa konnen èske Jean Fritz. Ok. Jean Fritz, Bèdi kòrèk? Li pa kòrèk. Sa vle di moun p ap ka pase Bèdi. Sa e vye bo. Ok. Sa vle di, e akoz, bon, se wout Franswa ki yon ti jan pi bon nan moman. Men nou vrèman dezole. Si yon moun w ap vin nan match lan, swa se yon moto oubyen se yon machin, e nou prefere ke moun sa li pase pa Vieux Bourg d'Aquin. Kote ke w ap rantre Vieux Bourg bò plas lan, epi w ap pran ri Lazil, epi w ap monte dwat, wout sa ap mennen w Deba d'Aquin, Deba City. Jeneralman, e jan Livenlove t ap di talè a, e gen anpil prekosyon ke nou dwe pran pou nou pwoteje tèt nou e pandan peryòd sa. Pa bliye ke se vrèman yon moman plezi ke li ye. Kote ke w ap vini, w ap vin enjoy ou, w ap vin detant ou pou yon ti moman, ann di yon 2, 3 zè de tan. Exact. E m pa swete ke yon moun viktim, m ta swete ke tout bagay pase trè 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 byen. E youn nan bagay ki dwe atire atansyon nou, si w ap vini sou machin, fòk ou konnen ke gen moun k ap vin nan match lan a pye tou. Lè w ap rantre nan zòn nan, e se Deba, Deba pa twò lwen ke sa, depi otomatikman w pran Vieux Bourg, e kòmsi ou Deba. E se pa kòmsi vrèman yon kote lwen w prale. E lè ke ou rive, w ap rantre Deba, gon jan, ou pa bezwen nan prese, e pou w ap kouri, talè w tande gon moun ki t ap mache a pye, w al frape l sou moto, oubyen w al frape l sou machin. Sa vle di tout bagay sa yo pa bezwen rive la. Nou tout, nou ka fini, e chanpyona ka fini ansanm avèk kè kontan, ok? Exact. Ansanm ak kè kontan. Ou pa bezwen kòmsi nan prese, ou prale. E youn nan bagay ki dwe motive nou, fòk nou vini bonè pou nou kapab gentan jwenn kote pou nou pakin machin nou, moto, e se ou pa bezwen vini yon ti jan ta. Si ou gentan planifye ou di w ap vin nan match lan, fè yon fason vini bonè, vini bonè pou gentan achte tikè w pou antre sou tèren an, e nou tout pa bezwen vini yon sèl kou, pa egzanp. E anplis, si yo pa vini bonè, yo p ap jwenn plas pou yo chita. Egzakteman, paske se yon trè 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 bèl match ke li ye, e m ta renmen tou, e nan moman ke n ap pale a, e se si ke gen kèk moun ki pral rele nou, e pou ke nou fè yon ti pale ansanm avèk yo, e si yo gen yon sijesyon ke y ap pote, e ansanm avèk ekip yo k ap gen pou yo al jwe a, oubyen ansanm avèk komite k ap jere chanpyona a. E m panse ke se tout sa yo. Nou kapab bay pwonostik tou. E nou kapab rele pou nou di ke kiyès nou panse k ap genyen match lan. E kiyès nou panse k ap chanpyon. K ap chanpyon, tou sa. Kiyès nou panse k ap fè gòl. Paske se de bèl ekip. Lè w ap gade Johnny ki nan Bon Matant, gen Abraham, epi apre sa ou ta di Aken, gen Ricardi, gen yon pakèt bèl jwè. Sa vle di, yo se kòlèg, èske w konprann sa m di w la? Epi yo pral jwe fas a fas ankò. La a pral gen anpil, anpil bagay. Epi final la ap vrèman bèl paske se yon final m te ka di 100% Akinwa. Akinwa, Akinwa. Wè, wè. Ya. Ya, m panse se tout prekosyon sa yo. Epi lè nou sou tèren an, si nou gen yon byè ke n ap bwè, e fin bwè l epi remèt boutèy la. Wè, li, sa se yon pwen ki vrèman sansib ke w touche la. Paske m kapab di w, e pafwa, e sou tèren an, yo konn ap bwè. Dènyeman m t ap swiv yon match, nèg yo te fè sa trè byen. Yo oblije mete moun ki ap pase avèk yon kès ke pou pran boutèy yo. Gen nèg lè yo fin bwè e yo annik lage boutèy yo atè a. Sa vle di fòk komite chanpyona a kòmsi jere sa tou. Èske w konprann? Pou yo gentan trè prese paske boutèy lan lè l kraze li pa bon pou bar lan. Li pa bon paske se yon defisi ke yo fè. Alò, e konsa tou, lè grenn boutèy lan rete atè a, ou pa janm konnen, menm si deba sef, èske w konprann? E pa nenpòt nèg ki ap vin fè dezòd la. E, men ou pa janm konnen. Nou se imen, èske w konprann? Sa vle di, gen pafwa nèg yo fè l trè byen, yo toujou mete moun pou ranmase boutèy yo, men fwa sa a nan final la, e nou konnen gen de nèg k ap vin la, se yon dènye plezi y ap vin pran, e tout ti sa yo gen nan pòch yo, y ap fin avè l. Y ap depanse l. Ou konprann? Sa vle di, e nèg yo ki ap jere tèren an, nou dwe kòmsi nou konn abitye fè l, m ta renmen kòmsi nou fè l kounye a avèk plis vivasite, kòmsi pou nou ankouraje moun ke nou mete pou ranmase boutèy yo, pou yo ranmase yo alè. E pafwa tou, menm si nou vle vann, menm si ti rès byè a rete nan boutèy la, di sa p ap cho nan boutèy la, bon. Bon bagay, man. Èske w konprann? Sa vle di se tout jan de bagay sa yo, tout jan de prekosyon sa yo ke nou ta dwe pran, e pou ke nou kapab pase yon bèl, ann di chanpyona vakans, paske ann di chanpyona deja fini. E m panse ke gen anpil moun ki vrèman te kontan chanpyona, gen anpil moun ki pran plezi yo nan sa. E se si ke gen, vrèman genyen moun ki pa janm rate yon match. Ok? Ki pa janm rate yon match e ki vini nan chanpyona. E m pa vle wè kòmsi se la pou yon moun pral viktim, kote ke chanpyona fini. Pandan w ap di sa, Black, e w ap kontinye talè, lè w di gen moun ki pa janm rate chanpyona, m kapab di w, e komite tèren an yo toujou fè sa, yo remèt yon prim a de sitwayen ki pa janm rate match. Sa a yo fè l chak ane, e m toujou ap swiv tou. Èske w konprann? E dènyeman m sonje se yon sitwayen Aken ki te pran l. E ane a la li retounen pou l bat yon rekò, paske m toujou swiv misye e l toujou vini. E gen Jetro Alindor tou, moun sa yo se moun yo ki sou lis pou yo retounen pran Pran prim sa. Wè. Ok. E bon, jeneralman jan nou di a mezanmi, e si w gen, ann di ke si w gen zam, ok, lè n pale de zam, nou pa pale de zam a fe sèlman. Si w gen zam, pa egzanp, ou gen kouto, ou gen katchapika, ou pa bezwen, e pa nan gè ou prale. Ou pa bezwen vin avè yo, e ann di si w te gen kont avèk yon moun oubyen ou gen nan lespri w yon moun ka fè w yon bagay, pou vin avèk zam, vin avèk kouto, vin avèk bagay. Bagay sa yo pa vrèman gen plas yo e nan kesyon chanpyona. Pa bliye ke se 2 ekip k ap jwe e nou tout nou se frè, nou se sè e n ap vini e pou nou chak nou vin chofe ekip. Pa bliye ke sou tèren an ap gen yon abit. Abit lan, se li menm ki responsab, se li ki genyen tout notoryete pou ke li separe ekip yo, pou l di men kiyès ki chanpyon, men kiyès ki pa chanpyon. E lè abit lan, pa gen pèsonn ki pafè. Abit lan gen dwa fè yon erè, men nan dyalòg nou kapab rezoud sa. Nou menm fanatik, se pa paske w fanatik tèl ekip, sa ka rive w pa menm depanse yon goud, fanatik nan bouch. Epi w vini, e paske entèl se pa bliye ke nou n ap viv nan yon peyi demokrasi, sa vle di e tout moun gen dwa kòmsi yo lib de dwa pou ke yo kapab fè chwa ke yo vle, apiye ekip ke yo vle. E piske w se fanatik, pa kite fanatism mennen w ale. Epi pou yo, nan yon ti moman plezi, epi pou sa ka vin, e ou pote sa a neglijans. Konsa tou, ou pa janm antre sou tèren an ankò. Ou gen dwa pa janm ka rantre sou tèren an ankò. Bon, se pa sa nou ta swete, kòmsi se pa sa nou bezwen. E malgre Deba se yon kote ki safe, se si ke e nan final sa a, ap gen anpil, anpil sekirite. E ane pase m sonje ke Muscadin te vin la. Wi, nan final la. E Muscadin te vin la. E m pa konnen kòman komite chanpyona pral fè pou l ranfòse sekirite a, paske nou bezwen sa. E youn nan bagay nou t ap renmen genyen tou, e nou pa konnen ke si komite an tou e kòmsi fè fas a sa. E m panse fò yo ta panse avèk, pa egzanp, Lakwa Wouj, oubyen panse avèk de moun, e si ta gon moun ki gen yon pwoblèm, e byen rapid pou yo ka pran premye swen, ok. E m panse sa trè enpòtan, yon final, yon kote k ap rasanble nenpòt 15 e 20 mil moun, so fòk kòmsi nou ta panse, ya, se pa yon mens afè, fòk ke nou ta panse avèk sa ki trè, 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 trè enpòtan. E ki lòt pwen ankò? E m te ka kòmsi fè yon ti pale de, lè w ap di, pa egzanp, sitou atravè de sekirite a. Ou konn sa k fè kè m pi poze pou final la, se paske nou menm, tout sa ki pozitif yo, e yo menm n ap montre sosyete a. E pou sa paj Deba Daken la. Sa k fè m plis byen, se paske se de ekip Aken k ap fè final. Egzakteman. Èske w konprann? Sa vle di, e ou ka imajine w, menm mèt ekip Bon Matant lan, ki se Yayo, lè e Team Superstar ap jwe fas Freedom Star de l'Asile, m kwè se swa sizyèm moun ki vin sou tèren an, ki gentan vin kore ekip Team Superstar. Ok, an palan de Ti Yayo. Ok, ki se mèt Bon Matant lan. Sa vle di, pou montre w lanmou l gen pou Aken. El di li, di w li menm, li gen jwè kè l k ap jwe anndan ekip Team Superstar. Ok. E li renmen ekip la. Sa vle di, lè w pral wè yon final 100% moun Aken. Èske w konprann sa m di w la? Sa, de ekip Aken. La pral gen anpil fair play nan final sa. Egzakteman. E fò w konnen tou, tou de ekip yo pa ka genyen. Fòk se youn ki pou genyen. E pa gen asòti de la. M panse ke fòk moun yo jere sa epi pou tout bagay kapab pase byen, ok, ann fè yon ti moute, konprann, fò n ba moun yo yon ti break tou, so pou bay yo. E la sa se avèk Demaco Star. Yes. Toujou yon atis Aken. E pa bliye ke Deba d'Aken n ap panse pou, ann di pou tout e jèn atis nan jèn atis yo, jan ke ou wè n ap fè l la, pa egzanp, jodi a la n ap genyen e pou ke nou gen yon atis e malgre se pa misye ki premye, ki vrèman premye moun ke n ap pran nan emisyon an. Pa bliye ke sa gen kèk ane ke nou te gen yon emisyon rap kreyòl nan Deba d'Aken, se te toujou mwen menm e Black Fresh Up avèk Liven Love ki te toujou konn ap fè l plezi show, men n ap retounen ansanm avèk N ap panse pou nou retounen. N ap panse pou nou retounen ansanm avèk menm emisyon sa a pou ke nou bay fanatik nou yo plezi. Pa egzanp, nou vle touche tout kouch. Paske nou vrèman gade nou wè atis Aken yo, yo gen anpil talan men manke pwomosyon. Manke pwomosyon. Ok, pou nou aprann konnen yo plis, aprann konnen ki kote yo soti, ki kote yo vle rive. Ok. Black, m ap salye Don Dumelo Superstar, misye k la, epi l di nou kenbe la mesye. E nou voye yon gwo bout respè pou misye. Bon bagay, Don Dumelo Superstar. Bèl vokal. Ok, m panse ke youn nan bagay ki gen ankò, e gen anpil moun n ap pwofite moman sa pou nou salye Aken pa m se pa w. Se vrèman youn nan medya nan vil la ki ap fè yon travay ekstraòdinè e se atravè Aken pa m se pa w ke nou kapab swiv tout moun ki aletranje. E moun sa yo pran sa a kè. Lè ou wè yon match ap jwe Aken pa m se pa w pa live. Li pwoblèm. Gen anpil pwoblèm. Gen anpil moun ki gen dwa pran sa a lejè. E live lan, li trè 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 enpòtan. Gen anpil moun ki ap envesti nan ekip yo an Ayiti. Moun yo yo aletranje e y ap travay di. E m ba w garanti, gen moun, pa egzanp, gen yon ekip m konnen, tankou ekip Freedom Star e Lazil. Freedom Star, li konn achte jwè nenpòt 200 dola ameriken pou vin jwe yon grenn match. Pa match. Sa vle di, moun sa a, fòk li ka gen posiblite pou l wè lè ekip lan ap jwe, pou l wè nan jwè ke li envesti an, pou l wè kòman jwè ap jwe. Kòman jwè ap jwe. Kote lajan l ap pase. Kote lajan pase. Sa trè, trè, trè enpòtan. Se youn nan rezon e ke nou mete chapo nou byen ba devan Fatbi, ki se PDG a Ken Pam Se Pa w, e pou bon travay ke. Travay enòm. Enòm. E m ret kwè ke e jan live lan te konn pase pandan tout peryòd match lan, se pa konsa l pral pase. Sa vle di n ap gen bagay nan men nou, e n ap vrèman gen bagay nan men nou. E m panse ke gen anpil amelyorasyon ki pral pote nan live yo. E entènèt lan, se si ke li ka mye, e ka gen plis kamera, e pou tout bagay yo. E gen bagay m tande, men m poko fin si, men ap gen ti bagay. Ou konprann? E epi Black, n ap di w, gen moun ki ede deba anpil. Fat sa l ap fè a se yon ede, yon kout men anplis li bay nan pat la. Ou konprann? Sa vle di, e nou pa ta ka pa remèsye Fat. Egzakteman. Travay li an pa ka pase inapèsi. Yeah, egzak. Ou konprann? N ap salye Miss Gladys, youn nan Afè pa nou, wi. Ay youn nan fanmi paj Deba Daken an. Deba Daken yo. Ou konprann? E anpil respè pou Miss. Bon bagay. Souri dwe make nan vizaj ou pou fanm ki dwe janm kriye. Fi l reveye se nan moumou two degal k ap fè lè l briye. Bondye pran plezi nan ou pou l di s on bèl èt ke l kreye. Ou s on moun rezève se pon moun yo ta. E nou p ap vrèman salye sèl Fatbi paske misye gen yon staff ki ap fonksyone ansanm avèk li. Nou salye tout mesye yo. E gen yon bagay menn ki vrèman atire moun yo vin nan match yo, se foto k ap fèt yo. M ba w garanti menn, nèg sa yo travay anpil. Chapo ba mesye. E m panse ke nou te la anvan Deba Daken, e Deba Daken se nou, se nou y ap swiv. Bon bagay. Fatbi frè m, kenbe la menn, kenbe la. Paske mwen menm mwen pa ka fè travay lan pou kont mwen, ou pa ka fè l pou kont ou. Se vrèman nou, nou chak grenn ki pou kole ansanm, viv ansanm, tèt ansanm. Epi konsa n ap fè chemen an. Ya, ide pa m kole a pa w. E se sa ki pral fè chemen an. Ok, kounye a la n ap pase ansanm avèk, avan nou pase tou, e nou t ap pale de prekosyon moun yo dwe pran pou lè y ap vin nan match lan. Pi gwo danje a se lè moun yo ap soti nan match lan. M sonje lè m te fè yon live sou sa. Pi gwo danje a se lè moun yo ap soti nan match lan. Gen moun k ap prese, yo di l ap fè ta, e fò m gentan ale pou m rive. E sitou lè ekip yo pèdi. Egzakteman. Pa bliye ke rantre tèren an se li trè, li pa twò laj. Li kwense. Sa vle di moun ki te deja gen machin ki rantre anndan yo, ki te vin byen bonè, bagay sa yo, e fòk nou pran anpil prekosyon pou nou pa viktim lòt moun oubyen pou nou pa viktim. Paske lè match lage, nou pa bezwen nan kouri, tout moun ap soti. Imajine w si gen 5000 moun yon kote, èske 5000 moun ka soti ansanm? Pa ditou. Se nou youn apre lòt, n ap soti nou youn apre lòt. E sitou pou moto yo, w ap wè moto yo, len ap foure tèt yo. Nou pa bezwen fè sa. Nou pa bezwen fè sa paske nou tout n ap soti. E nou konnen gen anpil anbouteyaj. Egzakteman. Lè w ap prese pou soti, w ap prese, ou konprann? Sa vle di, ou ka viktim. Pa egzanp, dach moto nèg la, ou ka frape. Ka kraze. Ou konprann? Menm jan lè ou te pale a nèg yo, lè yo ta pral goumen an. Egzakteman. Pa egzanp, de moto, nèg al frape a lòt lan, epi soti pou yo goumen. Bon, si e pa Black, jou sa te ka gen goumen. Egzakteman. Sa vle di moun yo, nou pa bezwen kòmsi kite kòmsi yon ti moman plezi, kòmsi pral gate tout bagay. Sa vle di fòk nou pote anpil atansyon ansanm avèk sa. Wè, sitou machin yo tou, lè nèg yo fin, gen nèg k ap kondwi bwè. Ou konprann, lè yo pran lari a, oh! Nèg yo sakaje yo sakaje wout la. Sakaje nèt. Ou konprann? Sa vle di fòk nèg yo pran anpil prekosyon, paske jan w di a, yon ti moman plezi pa ka pral gate tout bagay nèt. Ok. E 48 44 66 07. 48 05 46 19. Ou kapab rele nou swa dirèk oubyen e pa WhatsApp. Paske avantaj nou gen entènèt nou bon. M pa konnen ki kote w ye. E nou menm nou la nan deba, gwo koze wi. Sa k deba Daken an. M ap salye Toun, Toun Zephyr. Ya. Sa vle di nou gen bon entènèt e ou kapab voye mesaj pou nou. E bon, plis rele nou, paske nou ta renmen ke moun nan li pase nan live lan. E depi w rele nou, w ap tou an dirèk, vwa w ap tou soti sou live lan, e pou ke ou kapab fè yon ti pale e de chanpyona, ou kapab pale ansanm avèk nou de challenge lan, e ki amelyorasyon ou wè nou ka pote sou li. Epi pou fen. Konsa tou nou, moun nan kapab pale de kòman match la ap fini. Ap fini, ya, pwonostik. E 48 44 66 07, n ap wè nimewo anba live lan epi Live and Love. Wi, m panse sa. 48 05 46 19. Se de nimewo sa yo nou kapab tape pou nou antre an kontak ansanm avèk nou. Ok. M te rankontre w twò ta. Si pa t gen dòmi, Bondye pa t ap janm kreye rèv. Si m t ap ka viv san ou, Bondye pa t ap janm kreye Èv. Se jis pou m pwouve w ak senserite, jan ke m konn valè w. M prè pou m mete bag nan men w, m prè pou m fè bonè w. Bon, m panse nou gon moun la, n ap eseye pran l pou n wè. Ok, l ale. Bon, antouka, n ap kontinye tande mizik la. N ap pwofite salye Midson 509, misye ki gon show li fè, e misye se nèg Bèlvi. Midson 509, misye k ap fete jodi a la. Enjoy brother. Misye gon yon show misye fè ki rele Young Vibe Show. Nou big up ou brother, byen fete man. M pa vin jwe ak santiman, m vin montre w lanmou pa aza, m vin fè w viv ak yon sèl kè, m vin montre w nan. 48 44 66 07, ou kapab rele nou. Santi m te fèb, santi m pa t fò, girl, depi lè m fin rankontre w lavi m santi m pa t fò. Ok, nou gon zanmi sou liy nan, n ap di l alo bonswa. Alo? Alo, bonswa. Alo? Wi, zanmi m. Bonswa. Fò ti mwen. Èske w tande nou? Èske w tande nou, zanmi m? Ok, ban m jere sa. N ap eseye pran l. Ya. Alo, bonswa. Bonswa. Kòman w rele zanmi m, ki kote w ap swiv live lan la? Ah, mwen se Ferdinand depi Ok. Florida. Nou salye tout moun Florida yo k ap swiv live lan. Kisa w pote pou nou nan djakout ou la jodi a la? Bon, espesyal mwen salye ou Bruno, mwen salye kamarad nan bouch mwen la wi. Ah, m salye staff. Mèsi, mèsi bokou. Pou travay n ap fè a se vrèman. I'm sorry. Mèsi baz. Pou travay sa, m vrèman rekonesan de sa n ap fè a paske mwen santi mwen fyè. Mwen a distans, tout sa k ap fèt nan seksyon an, Deba Daken nou toujou fè m viv yo kòmsi m santi prezans mwen te la ansanm avèk nou. Makwa sitou, Sentelèn, tout kote. Deba nou kouvri seksyon an nèt, sa fè m plezi. Bon ankourajman pou nou mesye. Jodi an se rele m rele pou m salye nou. Demen si Dye vle li gen dwa yon lòt bagay. Men sa nou nan kè m pou jan n ap fè travay la m santi m fyè de sa antanke nèg Deba. Bon bagay, mèsi anpil man, mèsi anpil e pou mo ankourajman sa yo. M panse sa yo vo plis ke yon lòt bagay ou te ka ban nou. Se sa yo nou plis bezwen. Wè, franchman, pou jan deba ap evolye, pou jan moun ki nan deba ap fè deba avanse, bon m pa di m regrèt paske nenpòt lè m ka retounen lakay mwen, men m santi gen de fwa m te ansanm avèk nou, m ta bò kote nou pou m ap jwi moman sa yo. Sa vrèman fè m plezi. Ok. Mèsi bokou. Bon bagay, ban m di w, èske nan tout chanpyona, ann di nan tout chanpyona, nan tout peryòd chanpyona, èske w pa gon ekip ke ou menm pèsonèlman ou di ke ekip sa m renmen jan l jwe, e nan, sitou nan ekip k ap fè final yo, ou pa gen youn nan ekip prefere w? Ekip prefere m nan se Revelasyon li ye. Leve m nan dòmi nenpòt moman se Revelasyon. Kòm m renmen boul m ka toujou, depi ekip mwen fin elimine a m toujou gade match men m pa vrèman gon feeling. Ekip mwen elimine se Revelasyon, tou wouj. Ok. Revelasyon. E pou final la, ou pa gen okenn ekip ou ta renmen kore pou final la? Bon! Tou senpleman, m se fanatik bèl boul tou pandan m ap di w sa, men depi ekip la se nan seksyon an li ye, depi koup la rete nan seksyon sa pa pwoblèm. Men ekip pa m nan pa nan final. Ok, pa gen pwoblèm. Antoulèka mesye, ankourajman, kenbe fèm pa moli. M konnen travay n ap fè a, pafwa n ap jwenn kritik ladan, men rete pozitif. Pa gen pwoblèm zanmi m. Pa gen pwoblèm zanmi m. Se te kiyès ki te avèk nou? Se te Felix Venor, depi Florida. Ya, Felix Venor, nou salye w brother. Ya. Nou salye tout moun Florida yo ki bèl e byen konekte la. Moun yo anvayi. Mezanmi n ap di nou kontinye rele nan show a. Konprann? Kontinye rele. 48 44 e 66 07. 48 05 46 19. Ya. Nou kapab rele swa sou WhatsApp oubyen nou kapab rele pou ke nou kapab plase mo pa nou. Paske jan deba ap evolye jounen jodi a la, nou bezwen tout moun. W ap wè nou menm ki la ki ap pote sa nou genyen bay deba, men gen anpil moun ki deyò tou, gen anpil lòt talan ki deyò ki ka fè mye ke nou. Ki ka fè plis. Nou rekonèt sa. Sa vle di, nou la, nou fè premye pa, epi pou nou kapab vanse. E 48 44, kèlkeswa kote w ye, ou kapab rele pou bay yon mo ankourajman, e jan nou di a, pou pale de challenge lan. E si w ta renmen patisipe nan challenge lan tou, e n ap tann ou. Gen anpil moun ki toujou di m, e monchè, m pa patisipe kounye a non nan final la. Gen anpil moun la ki di ke yo gen dwe pou y ap vin pase la. Rèd, rèd. E bagay serye. E pa bliye ke E sitou jan final sa pral ye a, e nou pap vrèman kòmsi ka rantre nan tèren an, kòmsi pou n ap, yo, l ap on ti jan, l ap on ti jan kwense, kwense. E sa k fè nou oblije nou gen banyè nou, ok, nou gen banyè nou kote ke nou enstale nou e nan rantre Inaziba ki se tou pre tèren an, nou enstale nou la, e kote ke depi moun nan parèt, li vin nan match lan, E fè kòmsi w ap rantre nan Inazi epi w ap wè banyè Deba Daken an. Se la w ap kapab vin pase djopou. Kote nou pral di w, avèk kiyès nou ye la a? Rèd, rèd. Bagay Gladys renmen an. Gen anpil moun, gen anpil moun ki di kesyon sa bay pwoblèm wi. Men kesyon an se yon kesyon bon sans li ye. Bon sans. Avèk kiyès nou ye la? E si moun nan, si moun nan di, e m avèk frè m oubyen m avèk sè m, m avèk mennaj mwen, se konprann li pa konprann sans kesyon an. Nou gen yon lòt moun sou liy nan. N ap di l, alo bonswa. Bonswa zanmim, ki kote wap tande live lan la? Bon, bon zanmi an ale wi la, zanmi an ale e nap tann, nap tann. Wè, jan w tap di an Black li pap panik, depi w antre e la nan liy tèren an, lè wap antre nan Inazi a, Epi wap gentan wè banyè nou byen klere. Yeah, byen klere, bagay santi bon. Epi nap pwofite big up Bòs Patoutou. Se misye k voye nou anlè konsa wi la. Misye k fè banyè a. Bòs Patoutou a twò fò mesye. Non misye bon. Non misye fò anpil. Bòs Patoutou, pa bliye ke nou te fè yon entèvyou ansanm avèk Bòs Patoutou kote ke nou tap montre yo e jan misye tap pèfòme, jan l tap, jan l tap jere bagay yo, misye fò anpil. Bòs Patoutou, e chapo ba pou ou. Nou gon zanmi la. Alo, bonswa. Alo. Monte volim nan, monte volim nan. Ki bò w ap swiv live lan la? Oh, se domaj. Ok, m gon lòt moun sou liy nan. Se domaj. Li gentan ale, ok. M gon lòt moun sou liy nan. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Wi, zanmi pa m, ki kote w ap te, w ap, w ap tande, w ap gade nou la? Bon, m ap gade w depi Repiblik Dominikèn. Ok, nou salye tout moun Repiblik Dominikèn yo. E avèk kiyès nou ye la? Kiyès k ap pale avè nou la? Ou konnen mèt show a, Ti Moy Simon. Ti Moy Simon. E kòman w wè bagay yo ap pase menn, malgre w a distans, e kisa w pote pou nou nan show a jodi a la? Ou konnen kijan bagay yo deja. Se rete pozitif, travay. Kontinye travay. Ou konnen m toujou ankouraje paj sa deja. Yeah, Ti Moy nou di. Live in Love, Ti Sèkèy, Dalcin Bruno, mesye, rete fokis nan sa n ap fè a. Anpil lanmou frè m. Si w gon konsèy ou t ap pote pou ann di pou staff Deba Daken an e pou final la oubyen avèk moun k ap gen pou vin nan final la, kisa l t ap ye? Chè, e konnen, jan m te di talè avèk Live in Love, pou nèg yo mete sekirite otou de final la, paske konnen afè anbouteyaj la pa genyen, sitou Ayisyen, nou konn kijan Ayisyen fonksyone. Ok. Men nou konnen gon nèg tou, Ti Kout, malgre Ti Kout pa yon gran sekirite, men konnen Ti Kout te ka bay yon gwo kout men nan bagay sa tou. Ok. Antouka, bò kote w la gen anpil bri, se si ke ou gen dwa ap travay oubyen ou gen dwa yon kote kòmsi ki bagay. So, nou vrèman kontan ke ou te patisipe ansanm avèk nou nan emisyon an. So, sa fè nou plezi zanmi m. Bon bagay. Ok, anfòm. Ok zanmi m. E se te Ti Moy depi Repiblik Dominikèn. E misye se youn nan lòm enfatigab. Ya, nou genlè gen Ti Moy ankò. Ya, Ti Moy. Bon, e l ale. Bon, m panse ke se konsa. E kontinye rele mezanmi paske espas lan ouvri. E kite m salye Loudi, Loudi. Misye se youn nan nèg ki toujou ap ankouraje nou. M ap salye Belankou. Don Belankou. Ok. Misye nèg Batis. Anpil respè pou mwen. E la se Dobby King avèk Wiline. Tout sa yo se atis aken mezanmi. Atis aken. Se si ke gen anpil, gen anpil, gen anpil moun aken yo pa vrèman konn atis yo vrèman. Men gen anpil jèn atis nan. Alo, nou gen yon zanmi. Alo? Wi, bonswa. Bonswa. E avèk kiyès n ap pale la? Neftali. Ki bò w ap swiv nou la? Depi la Guyane, française. Depi la Guyane. Ok, Neftali, e jodi a la, kisa w pote pou nou? M ap di nou, toujou rete fèm nan sa n ap fè a, menm ke sa n ap fè a gen kritik, gen dekourajman. M ap toujou di nou kenbe nan sa n ap fè a. Ok, mèsi bokou. E, antouka, ou konnen final la se Bon Matant fas Team Sipèsta. Alò, ki ekip ou panse k ap chanpyon nan final la? Ah, ekip mwen elimine deja. Ki ekip ki te ekip ou? Ki ekip ki te ekip ou? Revelasyon. Revelasyon, tèt chaje. Oh, Revelasyon genlè te gen anpil, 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 anpil fanatik wi la. Depi Ayiti, Revelasyon te. Ok, bon, antouka nou di w yon gran mèsi paske w te chwazi pase nan live la, w t ap gade nou epi aprè sa w rele nou patisipe ansanm avèk nou, sa fè nou plezi. Alò, si w ta gen yon konsèy pou moun ki ap vini nan final yo, kisa l t ap ye? Bwè ak kontwòl sèlman. M ta renmen pou final la pase bèl, pa gen goumen tou sa. Ok. M ta renmen pou yo kontwole tèt yo, pou yo pa sou, pou yo pa goumen. Bon bagay. Mèsi bokou e Neftali. Ok, mèsi. Nou gon lòt moun sou liy nan e n ap di moun sa bonswa. Alo, bonswa. Bonswa Deba Daken, kòman nou ye mesye m yo? Nou anfòm bon bagay, avèk kiyès nou ye la a? Nou se Frantz Ti Harold. Frantz Ti Harold, sa k ap fèt brother? Poze poze freo. Kòman bagay yo ye la a? Kisa w pote pou nou nan show a la jodi a la a? Chè mesye map di nou felisitasyon ke nou gon bèl show se yon show ki trè trè enpòtan e kenbe la mesye, mesye travay nap fè a li pa fasil se vre men nou konnen gon pwovèb ki di avèk pasyans ke tout sa ou bezwen reyisi ou bezwen rive wap wap fèl mesye kenbe la bon bagay e m felisite nou m swete nou pou nou kenbe pou nou motive pou nou gen plis fòs pou nou fè travay la mesye. Bon bagay. E Frantz, èske ou ka di nou ki kisa ki tra kisa kisa ki plis atire atansyon w nan travay Deba Daken ap fè a nan kominote a? Bon, freo, sa k plis atire atansyon m, bon, m mèt di w prèske tout sa ke nou fè yo atire atansyon m wi, men sa m plis renmen, se mwen renmen challenge sa, epi mwen renmen ke, paske nou se nèg tou, nou toujou prè pou nou, si moun nan kòmsi gon aktivite ke l ap fè, epi moun nan gentan envite nou, nou prè pou nou kolabore ansanm avè l. Mesye, kenbe la. Monchè mèsi anpil, mèsi bokou pou tout mo ankourajman ke ou ban nou pou, ann di pou sipò ou. Sa se yon gwo sipò. Sipò moral se de bagay ekstraòdinè. Nou plis bezwen sa nan kominote a. E apresiyasyon lè yon moun fè yon bagay ki bon, kote ke ou sipòte l. Sa fè nou plezi epi mèsi paske ou te patisipe nan show ansanm avèk nou frè m. Pa gen pwoblèm, nou di w mèsi tou mesye, bon bagay, kenbe la, one love, one love, tchenbe rèd pa moli. Yeah bon bagay. Ki kote ki kote wap swiv show a la? Nap swiv show a depi North Miami. Bon bagay. Mèsi bokou. Nou salye tout moun North Miami. Dakò, one love. Yeah bon bagay. Ok. Show sa bon. Jodi a nou lage show a la epi pou tout moun sa yo anvayi. Si o 48 44 66 07. Kontinye rele nou. 48 05 46 19. Epi Black m ap salye Mondésiré Costa. Misye se youn nan kwonikè espòtif sou tèren an. Ok. Misye ap swiv nou la, misye di mesye anpil love. E n ap big up, gon moun la ki ekri nou, ki di Deba Daken, e Dey Snipe Lion, so, m pa konnen. E nou salye w zanmi m, nou salye w. Ok. E Venor Felix. Nou salye Venor Felix. Fyète m, mwen se lajounen w se solèy mwen cheri se ou k fè klète m ou konn kijan w bouch. Kontinye tande Dobby King. Mizik sa rele Destine feat Wilin Haiti se 2 jèn atis Aken. M ka di w nan ou sekrè a ye Kote w abite al pa lwen M ka di w nan kè m sektè a ye Pa gen plas pou ni de ni twa La se sèlman ou k abite. E se pa sèlman Dobby King ki fè l, Wilin Haiti, on lòt jèn atis. Wilin ban m on bouden nan videyo a la. Antouka, e se yon pastan, di se yon moman ke nou mete nou a la dispozisyon gran piblik lan k ap sipòte nou chak jou, k ap pataje travay nou yo, k ap like, k ap kòmante. M panse san nou pa t ap gen deba Daken. Si e sèlman si nou te still ap travay, lè nou lage yon videyo ou pa t kòmante, ou pa t like, ou pa t pataje, e ann di ke sa n ap fè l t ap san sans. San sans. Ok? Se sa k fè nou kapab di, pa janm gon moun ki kapab rive pou kont li. W ap bezwen moun ki nan antouraj ou. E sa k fè relasyon moun a moun se yon bagay ki trè enpòtan. N ap toujou kanpe pou nou di ke nou vle linyon an. Ok, nou vle tèt ansanm. Se sa ke nou bezwen nan peyi a, nan tout zòn yo. Wè, n ap salye Lewis Cherimon ki anba live lan la. E n ap salye Kervens Bruno. Anpil respè pou nou. Bon, e gen yon zanmi la, James D'Haiti, misye di nou good job black. Epi gen yon lòt zanmi Lovely Casamajor ki gentan ap plenyen la. Lovely di kounya show a pral manke m wi, kibò m pral wè kannibal, kote m pral wè Tòtich. Non, n ap n ap toujou N ap toujou kenbe show a. N ap toujou kenbe show a. Okontrè, nou gen lòt estrateji ke n ap itilize e pou nou gen baz nou pou show a. E paske sa trè enpòtan. On show, on show konsa ki cho nan yon peyi konsa, nou pa ka lage l. So, n ap n ap panse pou ke nou kapab wè, ok, e pou ke nou kapab wè kòman nou kapab kontinye bay fanatik yo plezi. Paske nou gen tout kalite moun sou paj lan, ok? E chak kontni ke nou lage, li enterese yon kategori de moun. E kontinye rele 48 44 66 07 e di nou èske ou deja nan peyi a, paske gen anpil moun ki di ke e yo pap ka nan tout chanpyona, men nan final la yo y ap peye yon tikè pou yo vini nan final la. Di nou èske w deja sou sòl la, di nou e èske w ap vini pou patisipe nan challenge lan. E sitou nan final sa, ap gen anpil sipriz, ap gen anpil update. E sitou nan travay ke nou ap fè yo. E m panse ke se sa ke nou bezwen. E nou gon staff ki vrèman ap travay e chak jou. E de jou an jou, Deba Daken l ap travay pou l update bagay yo. E ou kapab wè jodi a la ke nou chita, nou gon platfòm ke e nou kapab pale ansanm avèk tout yon kominote. E si kidonk gen anpil efò k ap fèt, gen anpil travay k ap fèt e pou nou sansibilize moun yo epi pou ke yo kapab e vin enjoy yo e nan tout trankilite. Alò mentnan, Zenith John Bitiano, mizik sa rele Antidòt. Se yon bèl mizik ke misye li menm, se li ki ekri l, se li menm ki fè tout bagay nèt. Nèg M pa vle pèdi w. M konn sa bro, m konn ou fò, m konn ou fò. M pa vle sonje moun nou te pase yo. Lanmou mwen avè w la gentan depase yo. Avè m ap fly, m ap pase wo. Tout grenn ki mare lanmou nan kè m nou pral kase yo. M santi m kou Jezi w ka ban m lanmou. Se mwen m pa rete nan bra w. Menm lè m pa manje m pa janm grangou. Ou met melodi nan vwa m. Si kè m te malad m santi m geri. Paske se ou ki kay mwen. Ou vin sove yon lanmou ki t ap peri. Ou vini ou pran ka mwen. Ou fè pye bwa mwen sant lanmou san l pa gen tounen. Ou mete m mizajou, ou fè ex anvi tounen. Ou fè m anvi goumen. Paske yo, m se fanatik misye man. M se fanatik misye. Ti sèkèy ap souke tèt li la. Misye rele Lil John Beats, ya know. Ya, konprann? E Benita, Benita d'Haïti di l ap pase nan final la, yon blag. Ah, Benita e foulay li ye. Foulay. Ah, foulay. Mawon, kouri. Wè tout moun k ap pase nan show a m konnen yo. Ok. Benita, bon, li ka di l ou pa janm konnen. Bondye konn fè mirak. Men, e foulay, foulay. Foulay. N ap salye Eli Rose Pierre, li di bon travay, epi l di kontinye. Ok. Wè. John Faudrois, bon bagay, sa k ap fèt? Manis Décembre, anpil respè pou nou. Gen anpil moun nan live la, wi Black. Epi, m pa konnen, depi deba, depi deba, se yon fanmi ki gran. Kalenson Goudet, Nou pa ka yon kote men. Epi pataje live lan, pataje, pataje, pataje. Sandra, Sandra Nicolika. Pataje live lan. Ok. E n chaje moun toujou. Ann ale la. Pataje, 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 pataje. Enben ok Rico, n ap jere sa. Bon, antouka. N ap kontinye tande mizik la. 48 44 66 07. M panse nou gen lòt pwen ke pou nou pale avan ke nou tèmine, paske nou pral mete yon tèm avèk show a la, paske lapli fèmen la wi. 48 05 46 19, yo ka toujou kontinye rele. Ya, lapli a fèmen la, so m panse ke li enpòtan. E wi, kontinye rele nou, 48 44 66 07, epi 48 05 46 19. Ya, epi n ap wè nimewo a epengle anba, bon, n ap wè li nan anba live lan. E mezanmi, nou kapab rele e pou ke nou kapab vrèman pale ansanm avèk Deba Daken e pou nou kite yon konsèy oubyen yon ti pawòl pou tout fanatik nou yo e tout sa ke nou ta renmen nou modifye e sa ke nou ta renmen nou ajoute, tout bagay pou nou kapab vanse. Ok! Apre ou pa gen lòt. Ou se antidòt mwen. Apre ou pa gen lòt. Apre ou pa gen lòt. Ou se antidòt mwen. Apre ou pa gen lòt. Apre ou pa gen lòt. Ou se antidòt mwen. Apre ou pa gen lòt. Apre ou pa gen lòt. Yeah. Geri mwen. Pa bezwen konn ak kisa ou te konpoze. Ou se plim mwen. Egzamen kè m se ak ou pou l konpoze. Ou se plim mwen. Yo, yo. Lil John Beats, ya know. Na, na, na. Depi w tande plek, plek, se mada, mada. Gade kijan m vin dechaje, oh. Yeah. Patrick, m vin desann a zewo. Yeah. Depi lè w dekonekte pano la sou li. Romeo. Tristès anvayi m, m pa jwenn yon chans pou m souri. Yeah. Romeo, Romeo, Romeo e Valentin, e misye René, misye Ozetazini, anpil respè pou ou paske ou pataje live lan. E n ap salye Junior Bado tou ki kòmante epi di mèsi. M ka limen, pa konn lannwit ni lajounen, m santi tèt mwen gentan pati. E n ap di teknisyen, teknisyen fò moutre moun yo lapli a k ap tonbe a. Paske gen anpil bwi la k ap fèt nan mikwo a la, so. Fò nèg yo konnen, fò nèg yo konnen lapli k ap tonbe, ou konprann? Paske e nan kay an tòl nou ye. E, wè, paske gen anpil moun ki bliye bagay sa yo, frè. Ou konprann sa m di w la? Yeah, lapli ap tonbe. Gen koze. E n ap di teknisyen an l moute volim mikwo m nan twò wo. Blay. Yes. Gade tek. Ouais. Yes. Ok, bon bagay. Boustè, boustè. Madada. Mada, mada, mada. Bon, e Live and Love, e kòm konklizyon, kisa l ye la a? Bon, kòm lapli a deja, talè wi, gen moun ki ap ekri, k ap fè kòmantè. E, oh, pa gen pwoblèm. Bonòm, gen Bonòm ki ekri, e Maniz, Maniz la. Epi, ou di kòm konklizyon? Ya. E, bon, nou panse kanmenm, nou mèt wè tanperati a konsa, demen si Dye vle n ap tann tout moun. Konsa menm. Wi, pou final la monchè, final la ap fèt wi frè m. Konsa menm. Depi w wè m di w final la ap fèt. E lè Mackendy, Mackendy di, w ap ban m fòs. Final la ap fèt, demen si Dye vle, kanmenm, e n ap ret tann tout moun. M panse lapli a pral pase. Ban m jwe mizik sa non menn. Sa a yon atis nou genyen jis Giyàn wi. Eseye jwe. Ou konprann? Nou ba atis yo love nèt wi. Yeah. Èske aprè mizik sa n ap met, n ap met, Yeah. n ap met fen oubyen? Yeah, nou ka met fen, nou ka nou met fen. Ah, ok. Pataje live lan, pataje l. Mister Revè, Eyouka. Ok, e Live and Love, m panse ke mwen menm, e m oblije lage wi la, paske ou konnen lapli ap tonbe, n ap sèvi ansanm avèk bagay elektwonik, so nou oblije fèmen tout bagay, e yo, mèsi avèk tout moun. Wè, fò n di lafanmi an mèsi, paske ou konnen Deba Daken se yon fanmi ke l ye. Tout moun ki t ap, tout moun ki t ap swiv nou, nou di nou yon gran mèsi, epi mèsi paske nou toujou ap soutni nou tout fason. Sa vle di lè ou pataje, lè ou like, lè ou kòmante yon bagay ke nou fè, sa fè gwo efè sou nou, sa fè kò nou fè chè de poul, li fè nou kontan. E nou wè travay lan rive sou ou. Nou di nou yon gran mèsi, san nou pa t ap gen Deba Daken. Alò, jodi an la, nou te vin pale de tout sa ki gen pou wè ansanm avèk final la. E kèk bagay nou te pale kòmsi tou pou moun yo kòmsi jere tèt yo lè yo vini nan final la, tou sa. Epi aprè sa gen lòt pwen nou te touche ankò. Tout moun ki te nan kòmansman live la, m panse nou konnen yo. Alò moun k ap vini nan final yo, m panse nou ap aplike sa nou di yo a la lèt. Epi pa bliye challenge lan, demen si Dye vle n ap prè pou li. N ap nan antre Inazi Bar la. E ap gen mikwo twotwa tou, ap gen yon pakèt lòt sipriz ke nou va konnen e pou demen si Dye vle. Alò, mèsi bokou, mèsi paske nou te la, mèsi paske nou t ap swiv, e mèsi paske ou te prete nou ti tan sa a, paske gen moun ki nan travay, kòmsi pou yo te tande nou. Black, m panse se tout sa m te gen pou m di. Si w gen yon dènye bagay pou rès la a, ann pale. Bon, mèsi bokou, mèsi avèk tout fanmi Debadaken ki t ap swiv nou. E se te yon plezi. E babay tout moun. Nou konn sa l ye deja. Kontinye sipòte nou. Kòm premye pa, nou bezwen fè 10 000 abòne sou paj lan. E nou gen anpil, nou tèlman gen bagay nan men nou, nou pa menm vrèman ka lage yo. Paske travay yo anpil nan men nou, chak jou n ap kreye kontni, n ap frape. So, toujou sipòte nou, pataje travay nou yo, fè l rive pi lwen, pi lwen, pi lwen, pi lwen. E menm kote ke nou pa t vrèman espere. E nou se chak grenn moun ki toujou sipòte yo. Babay tout moun, non pa m se Dalcin Bruno. À la prochaine. Wè, epi n ap di yon gran mèsi ansanm avèk Inazi Bar tou. Ou konprann sa m di w? Exactement. E la n poze la, nou trankil nou, pou live lan te ka rive sou nou. Yeah, exactement. Yeah. Bon bagay.